Se pa etranje k ap itilize yo kont Ayisyen parèy yo. Se Ayisyen k ap itilize yo kont Ayisyen parèy yo. Ki vin ban nou peyi wè nou gen la. Jodi a tout djaz al chita lòt bò. Nou toujou fè sa k pi fasil la. Djaz pa ka jwe ann Ayiti, tout djaz leve al chita Ozetazini, al chita Miyami. Ayisyen ap mouri la, epi bal ap jwe, ap jwe la Amazura, bal ap jwe Florida, men m pa di nèg pa jwe, piske se metye nèg la. Men n ap gade ke se paske li fasil pou nou kite la pou n al evolye yon lòt kote. Ki fè se sa k ap pase la yo, nou pa janm chante sou yo, nou pa janm, m poko wè yon djaz la ki fè yon chante sou sa k ap pase aktyèlman la ann Ayiti. Men nou tout chita n ap goumen, n ap jwe bal, etchema, etchema e de wa. Jamè chante sou sa k ap pase la. Nan mizè ayisyen la, kon a nou tout al kache lòt bò, n ap tann on gwoup moun rete la, ranje peyi a pou nou, epi kon l fin ranje l pou nou menm pou nou vini. Nou tounen dè donè de leson sou Facebook, sou rezo sosyo. Men n al kache Ozetazini, n al kache Kanada, n al kache Sendomeng. M p ap pale de moun ki kite peyi a de fason nòmal, ki kite. M ap pale de nèg k ap tounen la lè peyi a bon. Lè sa k gen la a fini, k ap vin fè kòb yo la. E avè nou m ap pale. E nou k t ap di kite peyi nou mache sou lè l t ap gate a la a. Nou tout sove. Nou tout nèt. Tout nèg ki t ap di kite peyi m mache yo, nou tout pa ann Ayiti. Nou tout Ozetazini. Nou Sendomeng, nou Miami. Nou tout. N ap tann kon l bon pou nou vin fè bal, pou nou vin tounen lan gagòt la. Al chita lan palè, al yon seri de kote. Se lan, e lè sa bon an nou ye, lè sa pa bon an nou tout sove. E sa k Ayiti a wi. N ap pwopoze a, n ap vin talè.